An liy yo, n ap salye dyaspora yo, ki san yo nou pa t ap egziste. Objektif konferans de près jodi an, se pou nou pale de sitiyasyon peyi a e pou nou renouvle angajman nou devan pèp ayisyen an e devan lemond antye. Pou nou di ke fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, pa nan kidnaping e nou pap janm nan kidnaping. N ap pwofite de okazyon sa a pou nou di Don Kato li manti. Li manti lè li di se fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout k ap fè kidnaping. Nou mete Don Kato an defi pou l pwouve nan youn nan katye ki gen G9 yo ke konn gon kidnaping ladan l. E n ap pwofite de konferans de près sa a pou nou raple Don Kato bon jan relasyon ke li te genyen e li genyen e l ap kontinye genyen avèk nèg ki pote zam. Don Kato, èske se pa ou ki mete dezyèm chèf baz Pilat la nan polis palmantè? Don Kato, ou bliye ou te vin Site Solèy avèk Alix Didier Fils-Aimé, ou te rankontre avèk Iska, Ti Wongan, Adji, Ti Gabriel pou sipò elektoral. Don Kato, ou te voye lajan ba yo e Alix Didier Fils-Aimé pa t bay kòb pa l la. Don Kato, ou te responsab Atis pou lapè. Menm yon bout kouto, ou pa t janm ranmase nan kanpay dezameman an. Se la ou fè tout richès ou e ranfòse gwoup ame yo pou baz politik ou. E se la ou pral senatè. Don Kato, sa w fè ak Bòdèz Pasi? M ap pwofite salye Dieudalain, tanbourinè Bòdèz Pasi zanmi pa m. Pandan w te senatè a, ou t ap rejwi, grangou t ap touye mizisyen ou yo. Twa ka nan djaz la oblije al viv aletranje. Ou san imanite. Ou sanwont anpil. Ou di ou anvi monte sou sèn. Men ak ki djaz? Èske se djaz ou te kite ap mouri grangou pandan w te senatè a? Don Kato, si w demanti sa m sot di la yo, m ap pale plis. Antouka, mwen espere ke tout nèg ki pote zam pran sa kòm egzanp. Nou wè ke nèg ki rele tèt yo politisyen, jan yo engra. Yo bezwen nou sèlman lè yo bezwen pouvwa. Yo bezwen nou sèlman pou nou goumen youn ak lòt, aprè kou yo fini, y ap jete nou tankou papye twalèt. Adye oo! Gade jan Don Kato ap imilye memwa Tèt Kale Gran Ravin. Mwen swete tout nèg a zam pran sa pou leson. E n ap pwofite de konferans de près sa pou nou di Youri Latortue, politikman li fini. E sa li bezwen fè a, ki se kraze fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, li p ap kapab. N ap raple Youri Latortue, pandan tonton l te premye minis, se li ki te kontwole kidnaping nan sou Bèlè. An 2005, se Dan Sere, Ti Pòp, Patrick Séverin, ki te kidnape yon konsiltan OEA ki te detache nan Primati. Se bwa dwat ou, Youri Latortue, Jean Renel Jacquit, ki te chèf sekirite Primati alepòk, ki te pran pòz l ap negosye pou viktim lan epi ki t ap pran lajan nan men papa viktim nan. N ap di Youri Latortue. Se vre, li gen anpil lajan. Li gen enfòmatè tout kote. Menm anndan anbasad yo. Men, pa gen moun ki ka efase dosye dwòg ou yo. Ou pa ka rete san kouvèti pouvwa oubyen san iminite diplomatik. Paske w konnen, nenpòt lè, DEA ap desann vin pran w. Yo pa konn bay chat veye mantèg. Si te gen yon Leta ki fò e responsab, Youri Latortue te dwe nan prizon. Nan prizon paske se youn nan moun ki bay plis zam nan geto yo, tankou jan l ap fè sa nan moman m ap pale la sou Bèlè. Lè nou tande Youri Latortue ap pale de fòs anti-teworis, se manti. Men pito, se lejitimite l ap chache pou li ka legalize tout gang li yo e pou goumen kont fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Se 30 an wi Youri Latortue genyen nan pi wo nivo Leta a. Poukisa se kounye a plan sekirite sa a? Antouka, n ap di Youri Latortue, nou konn plan an, nou konn zam ak minisyon ak lajan li bay sou Bèlè yo, n ap pare tann yo. Se domaj, nèg ki gen zam nan men yo poko konprann politisyen tradisyonèl sa yo, yo pa moun. E n ap kontinye louvri de bra nou bay tout nèg a zam pou nou mande yo pou yo rejwenn nou, pou nou goumen kont 5 pousan moun ki gen 85 pousan richès peyi a nan men yo. Jodi a, moman an rive pou tout nèg ak zam mete tèt yo ansanm pou nou pran desten peyi sa an men. Moman an rive pou nou goumen pou nou gen bon jan lekòl, bon jan kay pou nou rete, bon jan lekòl pwofesyonèl ak bon jan inivèsite. Mesye ki gen zam nan men yo, voye je nou gade m, voye je gade tèt nou. N ap wè si nou pa sanble avè m. Poukisa nou pa vle met tèt nou ansanm avè m pou nou vire bouch zam nou yo sou vrè ènmi nou yo? Mesye ki gen zam nan men yo, ann mete tèt nou ansanm pou nou ekri yon lòt paj istwa. E n ap pwofite envite tout moun an jeneral pou yo vin rann yon gwo omaj ak Papa Desalin jou k ap 17 oktòb 2021 an. E n ap tou pwofite mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse ke boujwa santi melanje ak politisyen kowonpi mete ak machann mikwo te asasine de fason lach, barbar e revòltan. Nou di jistis pou Jovenel Moïse, nou p ap negosye sa ak okenn moun. Ankò yon fwa, n ap di l e n ap redi l, le jou yo kidnape yon moun e ke moun sa yo kidnape a, lè yo relache l, li di se nan youn nan zòn ke nou menm nan Jenèf an fanmi, nan Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout ke nou menm nou di ke nou gen kontwòl yo. Le jou se nan zòn sa yo kidnape yon moun e ke yo te sere moun nan e ke mwen menm k ap pale la, Jimmy Chérizier Barbecue, m p ap janm pale nan laprès ankò, m p ap janm pale nan non fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye manyen youn, manyen tout. Paske nou menm, nou se yon gwoup ame. E n ap pwofite de konferans de près sa pou nou di moun yo, fòk yo fè diferans ant gwoup ame e gang ame. Tout moun ka pran zam. E lè nou antre Site Solèy, lè nou antre Lasalin, lè nou antre anba Dèlma, lè nou parèt la nan ri Sen Maten, lè n gade jan moun nan Simon Pele ap viv, si pèp sa a pa pran zam deja, se paske pèp sa a poko konsyan de eta l ap viv. Jounalis, etidyan, medsen, avoka. Lè nou gade sa nèg sa yo fè peyi Dayiti tounen. Nou poko pran zam deja, se paske nou poko konsyan de nan ki eta nèg yo mete peyi a. Pote zam an swa pa yon move bagay. E moun k ap eseye kenbe pèp la nan inyorans pou di pèp la, mesye sa yo se moun ame yo ye. Nan tout peyi serye kote edikasyon moun yo fèt, w ap wè lè peyi an danje, lè enterè nasyonal pèp sa yo menase, n ap wè moun anndan peyi sa yo yo pran lèzam. Jodi a sitiyasyon kawotik, timoun ki pa ka al lekòl, jenn fanm a jenn gason k ap vann kò yo pou yo manje. Lè nou gade, nou pa gen bon jan dlo potab pou nou bwè. Lè nou gade anndan Waf Jeremi, anndan Site Solèy, jan seri de moun ap dòmi menm kote a kochon, si pèp sa a poko pran zam, se paske pèp sa a poko konsyan de nan ki eta e ke 5 pousan moun ki gen 85 pousan richès peyi a mete l. Ankò yon fwa, n ap di chak grenn moun k ap di Barbecue, ou pale twòp, Barbecue, e moman an rive pou fè aksyon, e nou toujou di l e nou toujou repete l. Fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, mwen youn mwen tout, poko janm di sa nou pa ka fè. Men, batay se estrateji, n ap devlope estrateji, n ap prepare nou, paske lè n ap gen pou n atake, nou p ap atake a demi, n ap atake jiskobou. N ap atake jiskaske nou jwenn manje pou moun nan katye popilè yo, n ap atake jiskaske nou jwenn bon jan lopital, bon jan inivèsite, bon jan lekòl pwofesyonèl. Epi n ap mande tout moun, on moun ki gen prèv, se pa chita voye moute paske politisyen isi detwi jenn fanm a jenn gason nan peyi sa twòp. On moun ki gen prèv, pwouve l, pa voye moute, pa vin ap di Jenèf e alye, sesi. Tout moun konn sous kidnaping yo, tout moun konn fwaye kidnaping yo. E nou toujou di l nou menm, nou p ap goumen avèk nèg ki pote zam menm jan avè nou, paske nou kwè nan dyalòg kòm lidè responsab. Men, n ap di l e n ap repete l, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye man youn man tout, pa nan kidnaping e nou p ap janm nan kidnaping. Ankò yon fwa mèsi, n ap salye tout moun e nou pare si gen kesyon pou nou pran kesyon yo. An palan de 17 oktòb ou sot di la, ki preparasyon ke nou deja fè pou ke nou fete? Pale yon ti jan pi fò m ka tande. An palan de 17 oktòb ou sot pale la, ou di semèn nan pale lari, pare pou nou rann yon omaj avèk Papa Desalin. Kòman preparasyon an ye? Epi nou sonje nan yon konferans ke ou te bay, ou te di ke 7 me 2020, ou te di ke toutotan egzistans Ba Dèlma p ap janm gen zòn de non dwa. Mete sou sa, ou te di ou pare avèk 6 lòt polisye pou mete vil la, nou te di pwòp, jan tout moun te ap chèche l la. Donk, di nou non, lè n konnen vilaj de Fòk zòn sa pa gen kidnaping k ap fèt ladan l. Paske nou toujou di l e repete l, pa gen peyi, pa gen sosyete ki ka fonksyone avèk kidnaping. E nou menm, nenpòt zòn nou tande ke ki gen kidnaping k ap fèt ladan l, nou kapab pran zam pou n goumen kont mesye sa yo, paske nou konnen anpil fwa mesye sa yo toujou ap denonse seri de bagay, e sa y ap di yo, se de revandikasyon ke nou menm nan fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, man youn man tout ke nou genyen. Men sepandan, e yo menm yo ka fè yon chwa, gen dwa yo chwazi e fè kidnaping nan, sa se chwa pa yo, men nou menm nou toujou di l e repete l, yon zòn ki ap fè kidnaping, li otomatikman klè ke zòn sa, li pa fè pati de fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, man youn man tout. E an se ki a trè avèk Ba Dèlma, e Ba Dèlma pa yon zòn de non dwa e l p ap janm yon zòn de non dwa. Men sepandan, jodi a, fòk nou teni kont don reyalite, don sitiyasyon ki ap devlope, kote ke gen Sanon Kempès, ki se yon evade de prizon. Sanon Kempès te sove nan prizon sivil Kwadèboukè le 25 septanm, le 25 fevriye 2021, ansanm avèk Anèl Joseph. Se Kempès Sanon sa, ki nan ri Sen Maten, espesyalman nan baz Kamewoun, e ke nou konnen poukisa Kempès Sanon te kondane e te nan prizon. Yo te kondane l a pèpetite pou kidnaping. Jodi a Kempès Sanon lage, e li p ap etonan si Kempès Sanon fè yon kidnaping e ke li ta sere l nan baz Kamewoun, li ta sere l nan riyèl Maya, li ta sere l sou Bèlè nan ri Timas. Li p ap etonan si li sere l nan Dèlma 18 e ke yo retrase apèl la anba Dèlma. Men, e an se ki a trè avèk zòn ba Dèlma ke nou menm nou gen kontwòl yo, Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, Dèlma 8, e, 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 eksetera. Zòn sa yo nou pran sou responsablite yo, nou, pou nou di ke ou p ap janm tande yo kidnape yon moun e ke yo sere l, e ke nou pran sou responsablite pou nou di ke zòn sa yo p ap janm zòn de non dwa. E ou menm antanke jounalis, pandan m ap pale la, al nan kafou aviyasyon an, rive jiska kafou Dèlma 18 la sou lari a, gade si nou wè mezon Toyota p ap fonksyone. Canez Construction si l p ap fonksyone. Valerio Canez si l p ap fonksyone. Mezon Mazda si l p ap fonksyone. E BNC si l p ap fonksyone. 3 ou 4 ponp gazolin gen ki gen yo si yo p ap fonksyone. M panse yon zòn ki se yon zòn de non dwa pa t ap gen tout biznis sa yo k ap fonksyone ladan l. E si te gen kidnaping, m panse ou tande gen mezon Toyota, gen mezon Mazda, si nou menm nan fòs revolisyonè n te konn fè kidnaping, m pa kwè moun sa yo t ap osi alèz pou y ap fonksyone nan zòn sa yo. E m kwè w te pale mwen afè de 17 oktòb, preparasyon k ap fèt yo. E sa yo rete pwòp a nou menm, nou sèlman envite laprès, nou envite tout moun an jeneral e vin rann omaj a Papa Desalin e pwofite mande jistis pou prezidan peyi a ke boujwa santi, boujwa kowonpi finanse pou fè ti kolonbyen, ti vagabon sot kote yo sòti pou yo vin asasinen l. Nan konferans de près ou a, ou epengle Don Kato e Youri Latortue. Nan sa n ap viv jounen jodi a, ou panse ke ou epengle Don Kato. Nou kapab di w ap denonse yo de jan ke yo ap vann tèt yo kòm moun serye. Ou panse ke nan sa peyi a ye jounen jodi a, fwaye kidnaping ki ap ogmante a, gang sa yo, ou panse Don Kato avèk Youri Latortue gen pou wè avèk sa? E m sot di sa talè a deja, ou pa bay chat veye mantèg. E sa w wè m sot di la yo, sou Don Kato yo, mwen gen 44 an. M pa janm detwi moun nan vi m. M poko janm di bagay sou moun ki pa verite. E mwen di l, mwen repete l. Si Don Kato demanti sa m sot di la yo, e ke l pa t vin Site Solèy pou l te jwenn Aiska, Ti Ougan, Adji, Ti Gabriyèl, si li pa t voye kòb bay mesye sa yo, si Don Kato, e pa Don Kato ki te mete dezyèm chèf baz Pilat la, ki fè pati de G9, petèt, e mesye yo ka fache paske mwen si mwen mete enfòmasyon sa a deyò. Don Kato ap di G9 nan kidnaping, epi dezyèm chèf baz Pilat la e Don Kato ki mete l nan polis palmantè. Kòmsi bagay sa yo, jodi a fò nou rekonstwi sosyete sa. E pou nou rekonstwi sosyete sa, pou nou gen yon lòt Ayiti, jan n ap pale a, fò n rekonstwi l avèk moun serye. Fòk nou rekonstwi sosyete a avèk moun ki kredib, moun ki onèt. Pou jenn gason, jenn fanm tankou nou menm ki la, pou nou ka gen chans nou nan sosyete sa. Lè yon nèg ret nan radyo, kote ke tout peyi a, kote lemond antye ap tande l, epi l ap pale gang mal, e nèg la li menm l ap finanse gang. Mwen vle Youri Latortue demanti m ke nan moman kote m ap pale jodi vandredi a la, èske l pa voye zam, lajan, a katouch sou Bèlè bay mesye yo? Kounye an, si nou di n ap rezoud pwoblèm ensekirite, n ap rezoud pwoblèm gang, m vle lemond antye konnen ke Youri Latortue, Don Kato, André Michel, Nenel Cassy, pou m site sa yo sèlman, mesye sa yo pa gen okenn volonte pou yo desitire gang nan peyi Dayiti. Mesye sa yo bezwen retire moun yo rele gang ki pa pou yo. Mesye sa yo bezwen retire gang ke yo pa gen kontwòl yo. Men, si w di m ou bezwen desitire gang, ou bezwen desitire bandi, epi w ap ba yo zam, ou bezwen desitire gang, ou bezwen desitire bandi, w ap ba yo katouch, ou bezwen desitire gang, ou bezwen desitire bandi, w ap ba yo lajan. Youri Latortue pa ka demanti sa m ap di an la. Don Kato konnen ke l pa ka demanti l, se poutèt sa ki fè w wè m chwazi mwen ba yon prèv tanjib. Al gade dezyèm chèf baz Pilat la, èske se pa Don Kato ki te mete l nan polis palmantè? Konfime pou nou, anpil enfòmasyon fè konnen. E pou n jere amitye, pou n jere yon pakèt bagay, m chwazi p ap site non frè a, men m panse tout moun konnen l. Èske 7 oktòb la, PM Ariel Henry kapab gen chans vin nou? Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Nou poko janm di sa n pa ka fè. Anpil enfòmasyon fè konnen ke baz 400 Mawozo rejwenn G9. Si wi, konfime sa pou nou. Anpil? Anpil enfòmasyon fè konnen ke baz 400 Mawozo rejwenn G9. Ka konfime sa pou nou? E dènyèman m te nan yon pelerinaj kote ke m te pran telefòn mwen. M pran telefòn mwen, mwen rele Lanmò 100 jou. Mwen pran telefòn mwen, m te pale a Izo. M te pran telefòn mwen, m rele seri de lòt mesye ankò kote ke m ap fè yon pelerinaj pou m wè si m ta jwenn tout nèg a zam, si n ta ka met tèt nou ansanm, jan m sot di an, pou nou goumen kont 5 pousan moun ki gen 85 pousan richès peyi a nan men yo. E baz 400 Mawozo pa fè pati de G9, baz 400 Mawozo poko rejwenn G9, men sepandan jan w wè m sot di l lan, nou kontinye ouvri 2 bra nou bay tout mesye ki gen zam nan men yo, kote ke n ap gade pou nou wè kòman nou kapab mete tèt nou ansanm avè yo pou n kapote sistèm santi, sistèm kowonpi, sistèm ki fè ke moun ap dòmi menm kote a kochon nan Waf Jeremi, kote ke menm moun ap dòmi menm kote a kochon nan Lasalin, kote ke moun ap dòmi menm kote a kochon nan Site Solèy, kote ke moun Dèlma 2, Dèlma 4 lakay mwen ap twalèt nan sachè an 2021, voye nan Kanal 21. Toutotan m ka pale a mesye sa yo pou nou met tèt nou ansanm pou n kapote sistèm sa, n ap kontinye fè l. M ap pran yon dènye kesyon pou n kanpe. Yè 7 jiyè 2021 an, lapolis pwosede arestasyon Gregory Ti Grèg dèyè laprent e selon enfòmasyon yo, li se yon manm nan G9 e se ou menm ki te plase l dèyè laprent kòm chèf ki pou gen kontwòl Petyonvil. Daprè enfòmasyon k ap sikile. E do nou laj anpil. Do fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye mwen youn mwen tout laj anpil. Nou pa t janm plase Ti Grèg e nan Dèlma 95, men mwen konnen Ti Grèg kòm on polisye e jiskaske on moun ta ka pwouve m lekontrè, m konn Ti Grèg pa janm vòlè nan vi l, m konn Ti Grèg pa janm fè kidnaping nan vi l, M konn Ti Grèg se yon nèg ki t ap goumen pou fè Dèlma 95 kote l abite a yon zòn ki gen sekirite e ke pou moun nan zòn sa yo kapab viv. Tout sa m ka di de Ti Grèg se sa. E kesyon ke Ti Grèg te fè pati de G9 lan, e vagabon k ap fè politik ann Ayiti, vagabon k rele tèt yo politisyen, depi yo pa gen kontwòl ou, yo atribiye w a tout moun, epi yo ba w tout moun pou zanmi, yo ba w tout moun pou baz. Se sa sèlman m ka di, m pa konn Ti Grèg ni konn vòlè, m pa konn Ti Grèg ni konn fè kidnaping. Mèsi.